Koukou tout fanmi m yo, kòm nou konnen, se Jude ki la ansanm avèk nou ankò jodi a pou yon nouvèl videyo. Nou konnen m ap pote yon videyo pou nou prèske chak semèn, ok, jan m te pwomèt nou. Videyo jodi a se kisa li ye? Bon, m jis pral pale nou de kisa m renmen kay kèk moun e kisa m pa renmen tou. Bon, n ap plis jwenn kisa m pa renmen, ok. Bon, pou m pa di, n ap jwenn 5 bagay ke m pa renmen kay moun, ok. Donk, nou prale ansanm avèk mwen, m ap kòmanse pou mwen di nou 5 moun, 5 tip de moun ke mwen pa renmen, ok. Premyèman, se a note, paske mwen note mwen menm, m panse nou menm tou, n ap pran nòt pandan n ap gade videyo ansanm avèk mwen. Premye bagay m pa renmen kay moun, tip de moun m pa renmen, se pa bagay m pa renmen, tip de moun mwen pa renmen. Mwen pa renmen moun ki renmen jije moun. Pa egzanp, yon moun ki ap jije yon moun pou sa l fè ki pa bon, pandansetan moun nan ap fè menm bagay la. Jan de moun sa yo, mwen pa renmen. M pa renmen sa kay moun. E si moun nan fè yon bagay ki pa bon, ou di moun nan, w ap jije moun nan, sa l fè ki pa bon, gade kisa l fè ki pa bon, e poukisa l fè sa, pandansetan ou menm w ap fè menm bagay la ankò. Sa, m pa renmen l. Anvan ou al gade ti bwa ki nan je frè w la, fò w kontwole gwo bwa ki anndan je pa w la tou. Paske gwo bout bwa ki anndan je pa w la tou. Ok? Dezyèm tanperaman m pa renmen kay moun, se moun ki renmen jwi nan malè moun. Moun ki renmen jwi nan malè moun se kòman? E gen moun anyen ki rive yon moun pa deranje l. Pa egzanp, moun nan gon pwoblèm ki rive l la, ah, li bon pou li, m te wè sa pou li. Non. Gon pwovèb kreyòl ki di lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w la a la tranp, paske ou pa konn sa k ap vini pou ou demen, si Dye ve. Ou konprann? E, kidonk, lè ou gon moun ki gon pwoblèm, se pa pran plezi nan sa moun nan genyen an, rejwi nan pwoblèm moun nan, non! Se, okontrè, se kolabore pou ede moun nan chache yon solisyon ansanm avèk pwoblèm li genyen an. Twazyèm bagay m pa renmen kay moun, tanperaman m pa renmen kay moun, se moun ki fake. Oh my God bless. Kòman m di moun ki fake, nan ki sans? Moun nan di li zanmi w, pa egzanp, moun nan di li avè w, poutan, ofon li pa ansanm avèk ou vre. Moun nan bezwen ou, moun nan konnen w nan moman li bezwen w. Pa egzanp, moun sa, moun sa, li pa janm ekri w, li pa janm rele w, ou pa janm tande vwa moun nan, men kou moun nan gon pwoblèm, ah, kòman w ye la, depi w wè moun sa rele w, bon, ou gentan konnen depi moun sa rele w, se yon bagay li bezwen. Kidonk ou mèt ranje koze w paske moun sa, se yon bagay li bezwen. Non, m pa renmen sa kay moun. Menm si ofon ou pa avè m a 100%, men pafwa ou ka ekri m, ou ka voye yon mesaj ban mwen, ou ka chache konn nouvèl mwen, ou konprann, ou ka tcheke sou mwen pou konnen, ou konprann, men se pa nan moman ou bezwen m, ou di mwens nan moman ou gen yon pwoblèm ou pral chache konnen kòman m ye, se lè sa m ap vin konnen se yon pwoblèm ou te gen, moun sa pa zanmi w, ok, moun sa pa bezwen w, li bezwen sèvis ou, li bezwen sa w ap fè pou li a, men moun sa, li pa bezwen w. E nan konbyen m te ye la? Nan katriyèm oubyen nan senkyèm? Nan twazyèm m te ye, m kwè m pa te nan katriyèm. E moun ke m pa renmen ankò, tanperaman m pa renmen kay moun ankò, se moun ki renmen itilize moun, itilize sajès moun, itilize jantiyès moun. Non, m pa renmen moun sa. M pa renmen tanperaman sa kay moun. Pa egzanp, e moun nan wè w janti, a, manmzèl janti, nenpòt sa m di l, l ap aksepte, m pral fè tèl jan, tèl fason, m ap jwenn, m panse l ap dakò kanmenm. Non, ou pa sipoze konsa. M pa renmen tanperaman sa kay moun. Donk, w ap itilize sajès yon moun pou fè yon bagay, w ap itilize jantiyès yon moun pou fè yon bagay. Non, m pa renmen tanperaman sa kay moun. Stil sa yo, m pa renmen yo kay moun. Non, yo pa fè m plezi. Lè m fè rankont avèk. vye tanperaman sa yo kay moun. Senkyèm bagay ke m pa renmen kay moun, se moun ki, kòman m ta di sa la? Moun ki renmen jije san yo pa konnen sa k ap pase. Oh! Sa, m pa renmen l menm, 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 menm kay moun. Moun nan pa bezwen konn anyen, moun nan nik parèt, li tande yon bagay, ah wi, entèl ap fè l, entèl ap fè l, depi sou jan entèl ye a l ap fè l. Non, ou pa dwe konsa. M pa renmen tanperaman sa kay moun. Chache konnen kisa ki pase, chache konnen koz, chache konnen kòman sa fè fèt, paske yon moun gen dwa vin di w men sa ki pase, lòt moun nan vèsyon moun nan ba w la avèk vèsyon lòt moun nan, li pa menm ditou, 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 ok? E m pa renmen stil sa yo kay moun, m pa renmen tanperaman sa yo kay moun. E lè ou fè fas ansanm avèk moun ki gen tanperaman sa yo, lè w ap viv kote, menm kote avèk moun ki gen tanperaman sa yo, petèt moun nan san rann li kont, li ba ou menm k ap viv ansanm avèk li an pwoblèm. Li deranje w san l pa rann li kont e ke li deranje w. Paske, sa pa vle di ou pa viv avèk moun nan non. Paske depi w konn tanperaman yon moun, ou ka viv ansanm avèk moun nan. Depi w konn tanperaman moun nan, ou ka viv ansanm avèk moun nan. Ok? E paske se tanperaman moun nan ki pral fè w viv avèk moun nan, se ou p ap konnen tout tanperaman moun nan a 100 pou 100. Men, gen bagay depi w konnen l w ap ka viv avèk li. Konsa tou gen ki ensipòtab. Tankou sa m sot di yo la, mwen m pa renmen yo kay moun. E lè m anfas, lè m ap viv, lè m de fas avèk moun ki gen tanperaman sa yo, yo deranje m anpil, anpil, anpil. Paske mwen pa renmen moun ki gen tanperaman sa yo, ki gen ti sistèm sa yo. Ok? Bon, tout zanmi m yo, se sa m te pote pou nou jodi a. M te vin pote 5 bagay ke m pa renmen kay moun, 5 tanperaman ke m pa renmen kay moun. E lè m ap viv avèk moun ki gen tanperaman sa yo, kòman m santi m? Deranje m anpil, anpil, anpil. Yo deranje m anpil, anpil, anpil. Bon, se sa m te pote pou nou jodi a. Nan videyo jodi a, pa bliye abòne a chanèl la, j'aime, pataje, epi kite kòmantè pou mwen. N ap wè pwochènman nan yon lòt videyo. Ok? Ciao!